Bon, sa kay la gen frèt konsa. Oh! Kay la frèt tankou koton. Kote Mòdò? Mòdò! Wi, Dò, men mwen. Oh, ban m pale. Oh, bonswa cheri. Kòman? Nou la. Fò pa resevwa. Oh, m resevwa w cheri. Oh, gen lòt bon bagay la? Gade non Mòdò. Pran ti patat sa yo. Men yo. Pase yo nan dlo kounye a pou pote yo pou mwen. Ebyen oke cheri, nan dlo di m pase yo? Pase yo nan dlo kounye a la pou pote yo pou mwen. Dakò cheri. Kote Dada? Men mwen wi papi. Chita m pale ansanm avè w. M wè ou kòmanse demwazèl. Se tou nòmal, mwen wè li enpòtan pou m fè ti dyalòg sa a avè w, pa vre? Wi, papi. Papi banm di m lave ti patat yo pote ba li, m ap lave yo. Li di m pase yo nan dlo. Bon, kòm m te di w si w tèmine, m t ap voye w nan zangi a, nan bouchi. Zangi, papi? M pa pral nan zangi mwen menm. Se vre? M pa vle zangi. M t ap voye w nan mè. Pito se mè. Cheri, men patat yo wi. Oh, kòman mande w fè pote ti patat sa yo tou vivan pou mwen? Cheri, ou di m pase nan dlo, m pase nan dlo pote pou ou. Oh, ebyen manmi gen rezon papi. Hey, tou vivan pote yo wi. Ebyen l gen rezon se pase nan dlo, l pase yo nan dlo. A di mande w pa konprann lè m di pase nan dlo, se kuit pi kuit yo e nan dife pou pote. Ebyen cheri, se ou ki pou te di m te kuit yo, ou di m pase nan dlo, m pase yo nan dlo, m pote ba ou. Mwen ba ay pran dife ou kuit ti patat yo ou pote yo ban mwen. Ebyen ok cheri, talè. Oh, ou poko kote manman w non? Bò kote w m ap fè. Wi. Bon, Dada, pou jan m wè jèn gason kounye a ap sèvi, se pran timoun yo, se pran yo e souse tankou kè epi lage atè. M pa vle pou ay nan fè rankont avèk jèn gason nan lari kanpe atè a pale. Kèlkilanswa jèn gason w ta twouve nan lari a, Dada, nan lari a pa salon lakay mwen. Sou plas piblik yo, pa salon lakay mwen. Men salon lakay mwen. Ou tande? Ebyen, pa gen pwoblèm, papi. Kèlkilanswa jèn gason an, mennen l ban mwen pou m fè ti dyalòg ansanm avè l. Dakò? Wi, m tande. Men se ou k di m. M ap mennen l. Dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kote Mòdò? Men m al nan kou. Wi cheri, men mwen. Kote Dada pral nan kou, e kote ti patat yo? Yo poko kuit, lè Dada vini Dada ap manje. Oh, e ou kite mwen sèl k ap redi pou m pran swen Dada. Men cheri, se pa mwen ki di fen an non, m t ap tann li yo kuit avan m pote pou Dada, lè Dada vini Dada ap manje don. Ok mami. Eben, ale, eben, be careful wi. Ok, orevwa Dada. Ok papi. Ok, Mòdò. Wi Dò. Depi nou jèn poko janm fè w kado. Depi nou marye. Alò. Kisa l ye la cheri? On mont. Kot pou m mete l? Nan men w. Tache pou mwen cheri, tache pou mwen. M wè li nesesè, si lè nou te jèn m te konn fè w kado, e pa lè m kòmanse granmoun de je m kòmanse take pou m pa fè w kado manman. Ok cheri. Se bèl lè pou Dada te la wi te ka ba w egzanp sa a wi donk. Mèsi cheri. Ok. E nou pral nan jaden an donk? Nou pral nan jaden. Enben ok cheri, ann ale. Dakò. Kote Nèsfèy? Nèsfèy? Oh! Nèsfèy? Fò w pa al lekòl. Ah, vye lekòl nasyonal sa a twò lwen mwen, m pap ka al lekòl. Vye lekòl nasyonal twò lwen? Wi. Ou tande gon peyi k mache san edikasyon? Kounye a e nan sa w ap di sò la, Nèsfèy? Wi, ou konnen. Enben, ann al pran de pye zèb avè m la non. Men tonton, w anmèdan tonton. Bon tonton, ou wè lapli pa menm janm tonbe, kounye a w rete la, gad jan w fin granmoun nan kesyon jaden, jaden tout tan. Mwen granmoun nan, Nèsfèy? Ah, oh, ou wè w fin granmoun nan kesyon lapli pa menm tonbe, w rete la, jaden, jaden. M pap ka ale tonton. Tan djòlò gou, patat yo e nan syèl yo konn soti yo tonbe sou tè? M pa di sa non tonton. Ou pa prale? M pa prale. Ou pa prale Nèsfèy? Non. Nèsfèy, ou pa prale? Non. Deyò Nèsfèy. Nèsfèy deyò. Deyò Nèsfèy. Deyò. Deyò. Ou mèt tann mwen la, m pral pran valiz. Men, men, deyò. Pa janm fouye pye w la. Pa janm, pa janm fouye pye w la ankò, tande. Sanzave. Jenn gason, jenn gason an gate san m wi mesye. Sanzave a, sanzave a pa bay lekòl, li pa fè anyen. Tande mizik, m pa konn sa li tande, sa mizik bay an Ayiti. Kite m pase pran ti kreyòl nan lòt bò a pèp la pran 2 bout avè m. Ti kreyòl o! Wi! Ti kreyòl! Wi! Ti kreyòl! Wi! Ann al pran 2 bout avè m! Ò, m la epa Lèje? Wi! Enben, se pwofesyon m. Ou pa gen w ap fè la? M pa gen m ap fè non, Lèje. Ann ale non. L ap fè m ben. Ann ale non. L ap fè m ben, wi. Ok. M al pran 2 bout avè w la, l ap fè m ben pase m pa gen m t ap fè. Ok, ok. M pa gen m t ap fè. On sanzave. Ou pa ka pa peye m non, Lèje. M ap peye w, on sanzave gate san m konsa wi. Ki moun li ye? Vye nèg yo bay pou Nèspè la. Enben, i bon, si l te la m pa t ap jwenn djòb la. Okipe l. I bon, si l te la m pa t ap jwenn djòb la. M ap tann li. Si l te la m pa t ap jwenn li. Fò w ban m bon sèvis wi papa. Non, m ap ba w sèvis. Non, ou konnen. Ou konn konbyen m travay se 10 dola. Mesye. Bon, ti frè m ap kòmanse ede m ranmase sa yo paske jaden an prèske pare wi. Ok. Bon, e sa m wè la wi, Lèje. Bon, pa gen gwo travay non, ti jennonm nan pa vin ede. E m pa konn sa li te fè men w ap ede m ranmase ti frè. Wi. Ranmase menm? Ranmase. Ranmase kijan? Men met wa nan bò, nan bò. Non, ou konnen m pi fò nan sekrè m. Ok, ok. Lekòl la twò lwen moun, li ta menm mete m tou pre lekòl la, kounye a e deyò li mete m, m pa menm konn kote. Sanzave a pa vle fè anyen sèl tande mizik mete l deyò nan kay la. E rap nèg anwen, e rap kounye a peyi a vin gate kounye a tout ti jèn yo lage yo nan rap. M mete l deyò nan kay la. Nan rap. Sanzave ye. Misye deyò? Ah! Mete l deyò. Si te la m pa tap jwenn djòb la Lèje. Travay ti kreyòl, travay ti kreyòl. Peyi a sanble gen fomi Lèje. M pa tèlman non. Gen fomi Lèje. Fomi ap mòde w. Bagay sa w k ap mòde m konsa, sa w ye? M pa kwè, m pa kwè ti kreyòl. Bon. Lèje, m fin travay. Ou fin travay? Wi, m fin travay. Ou gentan fini? M fin travay. Mesye o. Kale m lajan m. Sanzave a menm. Se pou 10 dola m t ap travay wi Lèje. M ap ba w lajan ti kreyòl. Kale m lajan m. Lajan pa janm pa tout kote. Kouzen. Bonjou kouzen. Kòman w ye kouzen? Gade lespè, kòman w ye menm? Oh, sa k pase menm? Apa misye pa grandi? Ou konnen nèg te anba. Oh, nèg Ah, kouzen, m kwè w pa grandi menm. Sa k pase menm kouzen? Ah, kouzen, mwen pa pi mal non. Kòman w ye menm? Ah, monchè, chita non, bon. Kijan w vin isi la menm? Oh, sa k pase menm? Konnen m te ansanm avèk tonton, li te vin mete m deyò, e sa k fè m oblije rete lòt bò ansanm avèk yon zanmi m. Kounye a m ap mande pou yo di yo la ou rete, m vin kote w. Oh, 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 ah monchè, m renmen sa paske w chache kote m ye menm. Kisa w gen a tonton menm? Konnen anba nèg te ye menn, deja e mizè menn. Yon vye lekòl nasyonal tou lwen m, tonton m nan di li p ap ka kenbe m ankò paske m pa vle lekòl, epi vin di konsa. Ou te gen pwoblèm a misye, lòt pwoblèm menm. Li voye rad mwen deyò, bon. M soti. Ah monchè, ah epi tonton an lage w konsa menn, èske konsa menm ou te ye andeyò menn? Kouman ou pa bon menn, m pa konprann ou menm non menn. Se yon zanmi ki ban m yon kote m rete la, m mande pou yo di m e la w ye, m vin tcheke w. Dirèk lè m pa gen kòb la, e sèl ti mwayen m ka ba ou la e kèk rad pou ta tcheke anndan wi menn. Ebyen vin al tcheke nan bagay yo menn. Èske lavi andeyò, andeyò pa bon vre non. Oh, Lèzye, sa w fè m la? Se pou 10 dola m t ap travay wi. Ki 10 dola sa? Pou 10 dola m t ap travay. Ki 10 dola? Ki wotè w ti kreyòl? Oh, lajan pa te vin de wotè. Bon, m te lage 10 dola nan men w, sa w konnen w t ap fè avè l? Se pou 10 dola m t ap travay, Lèzye ou mèt pran l. Ti kreyòl. Ou mèt pran l. Gad frekan ti kreyòl. Ou mèt pran l. Deyò ti kreyòl. Ok. Deyò. M konn ba yo, m konn ba yo. W ap mete m deyò vre. Deyò. Men m konnen, m konnen. La, ou wè, lajounen pou ou. Lannwit pou mwen. N ap manje. Jaden an bezwen. N ap manje mwatye pou mwatye. Jaden an bezwen zonbi. N ap manje, n ap manje jaden mwatye pou mwatye. Jaden an bezwen zonbi. Deyò ti kreyòl. Kòm bannann, ti bannann yo bon tou. Tèt aran, m a fouye avè yo, m wè yo. Sanzave, m bezwen zonbi pou jaden an. E sa w te vin mennen m vin fè la? M ba w gig ou di pa kont pou ou. Ok. Ok, bèjè. E Nèf ki mete m nan, e Nèf ki mete m nan bay sa ti kreyòl la. M poko wè moun afre konsa ki ti kreyòl menm. M ap pran l. M ap pran l. E Nèf ki mete m nan bay sa yo. Pa okipe l. M ap jwenn avè l. Ann ale, ann ale, mwen mete w nan wout men. Mèsi anpil, kouzen. Ah, kouzen, pa gen pwoblèm sa menm. Oh, oh, se kè nou kontan. Ay. Oh, oh. M pa konprann non. Un move siy. Manmi m grangou wi. Ou grangou pitanm? Bon ou tou grangou, tout ti machandiz yo m yo fin achte yo nan menm kredi, men li de twa ti lam m rete la sèlman avèk de ti branch legim pou m ay vann. Kounye a m gon mesye ki di m bò anba a la, m ap pase bò anba a nan kanton an, m ay touche lajan an tande pitanm. Ou bay dè lajan? Wi m bay dè lajan an paske ou grangou fò w manje, pa vre? Se pa vre, moun pa menm dwe manje non. Moun yo achte tout ti bay yo kredi nan menm pitanm. Ou mèt met men sou kò manmi ap vini ap manje pou ou tande cheri, ou mèt tann mwen la tande m ap vini tande pitanm. Ou mèt tann mwen la m ap vini tande cheri. Ok, m ay vann de ti sa yo chouchou, m ay vann de ti lam sa yo, epi m ap tou pase pran lajan nan men moun ki dwe m yo, epi m gon mesye bò anba ak dwe m yon ti kòb, m ap tou ay pran l, lè fini, m ap pot manje pou ou tande pitanm. Ok pitanm m ap vini. Mesye sa peye pipe m jodi a, jodi a e dènye jou pou m touche lajan m, e pa tout sak non mesye a dwe. Pitit an palan de sa, sa pou pitit sa t ap fè jodi a la? Mwen m te wè nwa. M avèk tout bagay. Epi kijan l t abiye la? L pa menm skinny menm. Se tout nwa. M sezi wè l. Menm soulye pwofesè a pa skinny. Bon medam. Menm tèt pwofesè a pa skinny. Kite pawòl kòkòti. Bon, kisa n ta renmen ye demen? Paske w toujou di fanm ayisyèn pa janm anyen nan sosyete a. Ki rèv nou? Rèv nou? Hey! Yè swa m pa t dòmi, m pa t fè okenn rèv. Bon, mwen si m te dòmi, m te konn fè rèv, m t ap gentan ban nou boul la deja pou nou te bay manman nou, men manman nou pa jwenn. Hey! Se pa de rèv sa pitit, ki objektif ou? Kisa w ta renmen ye demen? M panse se rèv sa. Bon, pale non. Mwen m ta vle ale nan dwa Gonayiv. M al mouri Gonayiv. Oh oh, w al mouri nan dwa Gonayiv? N ap bezwen w pitit, oh w al mouri. M ap pran nan kontab la. E ou Dada? Bon mwen menm pitit, papa m gen plan pou l lage m nan zangi a nan bouchi. Nan zangi! Menm mwen m sezi wi. Ah papa, zangi, papa w anraje monchè. Lè w vann zangi sa an ewo ou touche anpil kòb. Se bon kote l lage w. Pitit asirans. Epi sa k pi bèl la, li di menm nan mè si gen chans l ap voye m. Tankou m al nan mè pito. Ah petèt mè de fanmi pitit. Tanke pou al nan mè pito al nan zangi a pito zangi a antre plis bwas li antre plis kòb an Mwen menm 7 an nan medsin nan dirèk m pwale ou konnen. Bay moun yo piki tèt anba. Oh wi fòk gen sa ladann tou pitit. Ehe piki tèt anba sa tèt anba. Bon l pa menm aprann anyen menm. Son rans li ye lekòl la. E ti gason sa ki te pase lotrejou ki te di nou bonswa ou salye m pa tande sa l te di a. Pou kiyès li te, pou kiyès li te di bonswa sa a? Ah, m pa konnen. Pou Dada. Se ou menm, se ou ki enterese de sa. M pa enterese, se Nawin ki enterese. Pou Dada. Non, se pa mwen menm. Pou Dada, pou Dada. Se pa mwen menm, non. Pou ou, li gen zye, men li pa t gen zye pou li. Antouka, medam, se pa mwen menm. Bon, m ap jete m wi. Paske mòde a ka gentan ap pale la, ou konn yo jalou. Ah, mwen m jete m pou mwen. Papa son kolye, l ap fè jalou pou tout bagay. Ah, medam, ay! Pa di papa sa non. Ah, m pa okipe w. Ah, m wè w, ah, m wè m kouri. E mwen konn ap plede ak ou te dwe a. On pipi kenbe mwen. On pipi kenbe w, kòman pipi kenbe w la? Bon, ou wè m ou leve kou don pipi kenbe w. M leve kou wi. Wi, ou leve kou, jodi a dènye jou pou m touche. M p ap soti la san m pa touche. Ou di m ap kriye grangou, lè fini ankò lajan w nan men w fin manje sa w t achte yo, lè fini ou pa vle peye, w ap peye m. Jodi a dènye jou. E pou pipi w ap kenbe m? On pipi, on pipi, e pa pipi a se k te kenbe w. Kòman fè, kòman don fè frekan konsa? Pa pale avè m, lajan m pou ban mwen, m pa gen okenn bagay, pa pale avè m. Desalin mouri? Se pa Desalin ki mouri, la koloni k pran dife, lòt semèn nan Petion k pral mouri. Li te malad? Antouka, m nan tout pale anpil sa, ban m lajan m. Ban m telefòn nan mwen. Peye m, peye m pou m ka ba w telefòn nan, peye m. Kon w peye m m ap ba w telefòn nan. M pa t vann ou pou 3 mwa non. Men ban m telefòn nan. Ban m lajan m. Men telefòn nan. Ban m lajan m epi pou m ba w telefòn ou. Ban m telefòn nan. Ban m lajan m. Vòlè. M pa gen dwa janm vann ou kredi ankò, visye. La France dwe Ayiti. Ayiti dwe la France. Moun anba nan kanton sa pa janm ba w kredi, y ap rakonte w detay. Visye. Mesye wo. Ou wè moun k ap ou wè moun k ap achte kredi, yo tèt chaje. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye madmwazèl? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen byen wi. Sa fè lontan wi m pa janm wè w pou kont ou nan zòn nan paske m konn wè. Ansanm ak manman w oubyen w avèk elèv yo. M kontan anpil paske m ta byen renmen konn kòman w rele. Se enposib sa. Paske papa m ban m yon prensip, li di m jenn gason nan kanton an, kenenpòt yonn nan nou k ta rele m, se pou m di nou pou nou vin nan salon lakay mwen, paske pa ban m dwa pou m pale nan lari. Bon, m te ka ale vre, men m pa konn kòman w rele. Lè m rive lakay ou, pou ki moun m pral mande? Enben oke. Non pa m se Dada. Oke, Dada. Wi. E kòman papa w rele lè m rive pou m ka mande pou papa w petèt? Papa m rele Ton Dò. O! Jan w di m granmoun sa jalou, li p ap fache? Bon, m pa konnen. Enben oke, pa gen pwoblèm non. M kontan Dada paske w te pale avè m. Bon, ou pa di m kijan w rele non. Oke, mwen m se Nèspè. Enben dakò Nèspè. Dakò Dada. Bonswa manmi. Bonswa Dada. Kòman w pase jounen lekòl la? Ah trè byen manmi. Sa w te montre jodi a? Ah anpil bagay. Yon pwofesè bib wi ki te vini ki t ap fè pale anpil. Bib? De kisa w te pale? Ah, t ap pale m de la kreyasyon. Oh, men w konn bon bagay pitit jodi a? Wi, anpil bagay manmi. Oh, Dada, ou pa tande do ap bougonnen nan wout la pitit? Oh, sa pa pi do genyen manmi. Sa k konnen? Fè atansyon pran dò non. An nou swiv pou nou wè. Oh, cheri! Bonswa papi. Kòman nou ye? Nou byen, sa w gen konsa a? Chita, chita cheri. Kòman nou ye nan? Nou la cheri. Nou byen wi. Bon. Kenbe kò cheri, kenbe kò, kenbe kò. Kote chèz yo isi a? Ou konnen bò jaden an nou vin chita papi. Twòp chalè andedan kay la. Dèyè m rive? Ou rive. Rive. Ok. Kòmanse jounen an cheri. Bon nou la. Sa w gen konsa dòmi w anlè anlè, sa w genyen? On vwazen m achte 2 ti patat nan men l. Oh! Bon, li sezi telefòn. Ki ti patat yo ye cheri? M potko gen kòb pou m ba li. Bon, li sezi ti patat. Ki patat yo ye? Ti patat nou te manje nan kay la. Se Sa w ap di m ladan? Manmi. Oh, se kredi m t achte, m potko peye yo. Bon, apèn w ap leve yon ti jèn tankou m nan kanton an papi yo achte kredi. Dan sa m di w m achte kredi nan kanton an? Oh, pou m te rete grangou. Menm lè se grangou touye moun dan. Bon, pou sa l fè a, bon, m p ap janm achte kredi ankò non. Pi gon janm achte afè moun nan kanton an kredi paske m toujou di konsa lè nou gen timoun n ap elve nan kanton an, se valè timoun nan nou dwe fè avan. Èske w tande Dò? Pi gon achte kredi ankò papi. Èske w tande Dò? Ou konn sa k rive? Pandan m pral rankontre m wè l, kounye a m fè yon ti kouri. Oh! Lè m pete kouri, ay, l ap veye m, ah, m tonbe avè l je pou je, pop! Li pa ba w kou? Kounye a m di e pipi m te genyen ki fè m te kouri. Ah, ok, apre sa w peye. Ah, m manke pete je. Pi gon achte kredi ankò, tande, w tande sa m di w la? M p ap achte kredi. Ebyen ok, mèsi cheri. Ebyen an palan de sa, papi m gon bagay pou m di w. Oh, Dada, pase la non, pase la pitit. Kisa la? Non m bon la wi manmi. Kisa l ye? E, ou konnen avan yè ou te pale m de yon bagay. Nou de a. Oh, kisa l ye la Dada? Non manmi, papi te di m konsa, kenenpòt jenn gason k ap pale avè m nan kanton an, se li menm pou m di sa. Oh oh, dan vovo wè fè bagay sa vre ou menm? Non, jodi a pandan m ap sot nan kou a manmi, epi ti zanmi yo nou fin, yo chak al lakay yo pandan m ap vini epi m rankontre yon ti gason bò wout lan. Ok. Men èske w pa t bay prensip yo? M ba l tout prensip yo papi. Li menm di m l ap vin kote w. Oh oh, Dò, sa m tande la Dò? Pa wè Dada dèdè nan lari a. Bon, mandan mwen wè l nesesè, Dada ap leve, m pa vle pou lè nan fè frekantasyon donk nan lari. Se tou nòmal si jwenn yon moun k ap pale ansanm avè l, donk pou l mennen l nan salon an. Men Dò, Dada tout timoun, Dada pipi nan kabann la, Dada poko menm ki, oh oh, kot bagay sa soti Dò? Enben, an nou bon, fò timoun yo pale. Ki tann kisa m pap dakò nèg antre anndan kay la menm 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 ditou ditou ditou. Madan, yo ka pale, m pa vle se nan lari a pou Dada ay kwense pou pale mandan. Yo ka fè ti pale nan kay la, sa pa anyen, se jèn timoun yo ye, fò yo pale mandan. Lè w wè nèg yo vin lakay ou Dò, vin poze w pou ti, daprè ou menm konn se bon bagay y ap regle? Bon, m gen bon je, bon m ap ka idantifye. Ou gen bon je, ki bon je? Èske yon pitit pa ankò bezwen Dò? Madan, je m prèske fèmen, M vle pou m gen yon pita pitit. Oh, kòman, men kal je w ap kale gade m pa ka ba w pitit ankò dò, di m nan. Madan pitit ou pa pitit mwen pitit ou pa vle di pita pitit non. Non, non, Dada twò timoun se lekòl Dada ye se mwen k pou ba w dezyèm pitit ou bezwen pitit dò. Bon se bon dan fòk timoun yo pale madan. An on ti jan cool pou Dada m pa vle nan kwense Dada. Non m pa nan cool, depi se pou pitit mwen m pa nan cool m pa dakò gason vini nan kay la menm pou Dada dò. Bagay sa m pa nan lè antouka pitit byè pou mal la pran vè ak tout Dada m ale. Oh! Ka kòman madan eklere? Apa madan edike tèt an wen. Dada pa la. Bonswa. Bonswa. Se kiyès ou bezwen isi a? Ah bon, se avèk Dada mwen te rankontre nan lari a, li te di m konsa ke se kote w pou m vin pale avè w, m kwè ou se Tonda? Wi, mwen se Tonda. Ok, m te di vin kote w pou m pale avè w, e se kote w pou m vin pale si m ta bezwen pale ansanm avè l, se pou m vin kote w. Wi, egzakteman. Desfèy, jiska prezan, m poko ka ba w chèz. Paske isi a, se mwen menm Mandò avèk Dada ki pou kraze chèz ou. M poko ka ba w chèz paske m poko konn paran w. M poko konn paran w. Antouka, Nesfèy, menm jan ou te tande Dada di a, donk, si w bezwen Dada, se mennen paran w. Dakò? M te gentan pale Dada. M di kèlkilanswa jenn gason ki ta twouve nan lari, se pou l mennen l ban mwen. Dakò? Paske jenn gason kounye a, se pran timoun yo tankou kann, se soufse lage atè. Mwen, afè bagay sa, m pa ladan l. Donk, m plis vle pou mennen paran w. Dakò? Enben oke. Enben dakò. Oke. Gade ale non. Gade kòman l saj. Li byen dosil. Gade non. Ay pa fasil non. Li chaj. Dlo a jele, li jele. Dlo a jele. Dlo a jele, li jele. Ok, mèsi anpil. Ok, dakò. Mesye, gad jan dlo gou mesye. Bon, m al pran de ankò. Dlo a jele, li jele. Ok, mèsi. Dakò. Dlo sa gou anpil wi. Yo, ki dlo dlo sa yo ye? Dlo frè Vincent wi, frè m. Ban mwen de ankò. Ok. Ok, mèsi anpil wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Wi. Si mwen t la m ap vann. Tonton! Tonton! Se genlè tonton nan jaden an, bon m al kote l bò. Tonton! Ton Lazè! Ah! Bonjou tonton! Kòman w ye? Pa pli mal non tonton, e ou menm kòman w ye? Ah, n ap debat. Fò w ap dòmi nan raje, m pase lòt bò a kote w la m pa jwenn ou non. M fatige, ti kreyòl, ti kreyòl sot ede m pran 2 bout la. Ah, ok, ok. M fatige. M te pase. M manje kò a. M te pase kote w lòt bò a m pa jwenn ou. Sa k gen? Gen lanmò? Non e pa lanmò non tonton. Aksidan? Pa gen anyen. Tou senpleman ou konnen pandan n nan zòn nan, m te rankontre yon ti pitit, epi pandan m renmen li, konsa tou li renmen m, epi papa l te mande li ta renmen rekonèt mwen, lè m al kote li mande pou m mennen papa m ak manman m. Li mande pou mwen mennen manman w ak papa w? Wi. Ou mennen yo? A tonton, bon ou konnen yo mouri, e sa k fè ou menm vin tcheke pou w te kay prezante pou mwen. An, oke, oke. Mwen menm? Wi. Kote w te rete? Lakay ou m te rete, tonton. Ou te bezwen ay ben lè w te soti a? E pa anvi ay ben, tonton. Ou bezwen m pou m ay prezante pou ou? Wi. Hein? Wi, pou te prezante. Mwen ka bay prezante pou ou a. Gade misye mesye, mwen menm. Kèt mesye. Gad sa tonton fè m mesye. M vin kot tonton pou l ay prezante pou mwen e kou misye ban m met sou sa mesye. Ki gad yon pwoblèm mesye. Jan ti pit sa renmen m menm papa l. Oh Bondye. Fuck! Tonton pa ta fè m sa mesye. Sèl sou li m gen espwa pou l ay prezante pou mwen. Oh. Antouka. yon tonton li ye pou l prezante pou ou, gade sa l fè. Olye sa se kwi ban ou met. Granmoun dwa yon manman nan vi sa menm, pwoblèm li ye nèt. Bon sa m ka fè la menm? Oh, Nèsfèy, sa k ap fèt menm? Sa w tris konsa menm? Wi. Apa w ap kriye menn? Ah, ou pa konnen menn, on timoun mwen kote m tèlman renmen, lè m ay kot tonton m pi vin prezante pou mwen. Misye olye sa e kwi ban mwen met sou sa mèt. Misye flanke m deyò kòrèkteman nan jaden an menn, on sèl kout pla manchèt. Tande, bon si m pa t renmen l, m pa t ap kriye, bon, m tèlman renmen l, epi sa k dwòl la, granmoun nan tèlman renmen m, Ton Dò wi nèg. Ton Dò wi. Ò, granmoun sa tèlman renmen m. Ou antre kay Ton Dò menm? Wi, li mande pou papa m oubyen manman m. Ou konnen yo mouri, m ay dèyè tonton m nan pou vin prezante pou mwen. Bay serye tonton m nan, m di w, li di e vakabon m ye, li pa bay pran wont pou mwen, li tou pa vini. E sa k fè w wè menm, bagay la tèlman fè m mal, ò m pa ka jwenn yon moun pou ay prezante pou mwen. Nèg ti pitit ton Dò a, ti Dada wi nèg, ti Dada li tèlman fò. Pitit ton Dò wi. Ou antre kay ton Dò menm. Bon, ton Dò tèlman renmen m, li mande pou m vin ak papa m oubyen manman m. Èske w renmen ti Dada anpil? E sa m wè avè w la, ou pa janm pran franse. Ou konnen tout pwoblèm gen solisyon? Ki solisyon? Ah, monchè. Ebyen di m li non men. Tout pwoblèm gen solisyon, m pral ba w solisyon menm. Kòm m wè ou gen ti moustach, bon ti bagay pa fouten menn, blanchi yo menn. Lè w fini ou pran fòm yon ti granmoun epi vin prezante pou tèt pa w. E si yo kenbe m? Ah, yo p ap kenbe w, granmoun nan pa wè trè byen. Ah, ok, ok. Sa w di a m te ka fè l vre wi. Depi w pran fòm nan, fòm granmoun nan menn, ou makiye trè byen, epi lapè. E si m pase pran yon ti mal bourik epi sèlman m desann anba? Bon, ou fini nèt. Men solisyon an. Ou si di m yon bon bagay tande. Respè pou ou. Pran chans ou monchè. Pa gen danje, m pral fè sa tande baz. Yes, poze. Respè. Epi w a di m sa k pase. Ebyen ok zanmi m, m ap ba w nouvèl. Dakò. Manda. Wi, Dò. Bon, ou konnen papa Nèsfèy gen pou l vini la. Kibò? Isi a, fò nou fè ti preparasyon. Fò prepare chèz. Preparasyon pou kisa? Pou moun legliz? Manda, sè gade non, fòk gen chèz si misye vini pou nou pale. M p ap ranje kenn kay, Dò. Si kay la pa gen anyen, kay la byen prèt, sa kay la genyen? Dayè m pa t menm vle moun sa antre nan ras pitit mwen menm. Paske m pa dakò nèg la. Piga w vin fè m wont la non, Manda. Ebyen pa gen pwoblèm Dò. Kòm ou di m, men si fò li vin sou bon pant. Lè w wè misye vini, papa vini, se pou w on ti jan woule. Woule? Woule, relax. Relax? Si li sou bon pant, w ap relax ansanm avè l? Gen moun ki nan pòtay la. Dada! Anyen, li bouche anndan, epi anyen li pa fè andedan. Kote Dada? E mwen wi papi. Gade non, m tande yon moun nan pòtay la. E gade kiyès ki nan pòtay la. Li ka foul wi. Bonswa. Oh, bonswa ti madmwazèl, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Ok, kote papa w li pa la? Oh, papa m andedan wi, kiyès ki t ap mande pou li? Ok, di se Tonyen. Oh, Tonyen. Kòman w ye ti pitit? Mwen byen wi. Ok, ou se Dada pa vre? Wi. Ah bon, Nèsfèy pale m anpil de ou, e sa k fè m oblije vini la, m vin kot papa w. Ah, ebyen ok, ebyen m pral di papa m sa. Ebyen kouri non. Talè. Dakò. Papa, papa, papa. Sa gen konsa Dada? An Tonyen wi papa, papa Ki Tonyen sa? Ka trete Dada pa Dada ankò. Tonyen papa, papa Nèsfèy. Tonyen? Wi. Ah, di l antre non. Sèlman dò m di piga moun sa vin andedan kay la dò. Ah manmi, fè preparasyon. Di l antre. Mèt la antre? M ap tande w menm avèk pitit mwen andedan kay la dò. M p ap di w anyen. Prepare chèz. Pa m chèz soti chèz m gade pati pou avèk pitit mwen an. Yon sèl bagay m vle pou woule. Wi m ap cool wi dò. Men fòde yo vin sou bèl seri andedan kay mwen, m pa ka gon sèl pitit pou m di pran anba gwo mal nèg sa mwen an. M ap regle tout bagay. Pa gen pwoblèm dò. Bonswa mesye dam. Bonswa mesye. Tonyen? Men chèz wi mesye. Sa se Manda. Ok, m wè sa wi depi m wè nou, nou sanble. Manda. E kòman nou ye menm bò isi? Bon nou la. Ou konnen nou la. Ki Tonyen sa dò? Pitit Nèsfèy se papa l. Oh papa Nèsfèy? Papa Nèsfèy. Oh oh, kote bagay sa soti? Ou pa chita nèg nan salon kay la dò? Ou konnen Manda pa tèlman two byen, li gon tansyon. Gen de lè yon ti jan bagay. Ou ka konprann sa? Mwen menm m pa gen anyen sa m gen. M pa gen anyen. Poutèt Dada m oh. Wi, kòman nou ye? Bon, nou la n ap woule, konpè. Antouka, bon, m te gintan pale ansanm avèk miche. Wi, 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 wi. Sa vle di? M di miche konsa, m pa gen ti avadra, m pa gen ti delekant. M fè edikasyon pitit an wen. Wi, wi. M di. Antouka, Dòpè la, ou pale twòp. Anyen k serye ou pa pale. Kisa w ap di la? Ki Dada i te ye? W ap fè Dada, oh. M pale ansanm avèk miche, m di, bon, m pa vle se avè w sèlman m bezwen papa w. Ok, ok, konpè, m konprann. Paske jenn gason kounye a se pran timoun yo tankou kann souse lage atè. Ok, konpè. Mwen m pa demere nan bagay, e sa k fè m te bezwen w. Men se pou w okipe do. Dada m di do m pa dakò Dada se timoun lekòl da ye. M pa dakò Dada mennen malere andedan kay la paske Dada poko ka responsab gason. Wi Dada sa gen. Pra wi k ap boule sou dife a. Ebyen sèlman dan veye w m ap vini. Gade non ou pa bwè ti kafe? Bon si genyen pwoblèm pa gen pwoblèm. Pa gen kafe dan solèy la twò cho pa gen kafe. Ou konnen solèy la kòmanse wo. Solèy la kòmanse wo pa gen kafe non. M pa bezwen jèn gason k ap vin mòde souse lage atè pou vire do ale. Ebyen dakò konpè, depi w wè n fin pale granmoun ak granmoun, se pawòl serye. On sèl bagay, bay miche tout prensip yo, pase di miche konsa, tifi ak ti gason se gazolin, dife! Ebyen dakò konpè, m pap twò rete non pase kote w ye la m pral pran ti bourik, ti mal bourik sa m mete nan jaden. Oh, e bouk sa pou w ye? Gade yon gwosè bouk non. Ki bourik sa? Pou tanyen wi. Mwen menm? Konnya pou Dada li pral rete lòt semèn. Ki Dada li te? M pa di w m pa m pa konn moute bouk se machin m konn moute dò m pap moute bouk. Konnya la pou w ta yon bouk pou m vann Dada dò. Ou genlè fou. E lè nou pral nan maryaj. Mwen menm machin m ap moute m pa konn moute bourik mwen menm. Mandan, ou janm wè yon bourik pran fuit? Poko dò, nan ki tan ou te pran m? E pa nan ri bourik ou te pran m non mwen nan ri machin ou te pran m wi. Mandan, ou janm wè yon bourik an pàn gaz? M pa bezwen konnen Dada pap moute bouk ni mwen ni ou. Genlè ou k ap moute bouk la, ou sèl ou. Antouka, sou bourik la nou prale. Mwen menm m pap moute bourik la non. Mwen menm, moute nan bourik pou vann Dada, Dada pa pale nan bourik la non. Oh oh, mande moute padon. Pa moute bourik la non. Mwen menm m pap. Mesye gad kote m bon sou tonton mesye. Adje m bon sou li. Mwen anfòm wi. Anfòm? Anfòm. Talè m monchè. Ok. Kòman w ye menm bebe? Chita non. Anfòm. Mèsi. Kòman tout bagay ye menm? Tout bagay byen wi, sa fè w gen kontan konsa? Kè w pa kontan tou, ou fè kòmsi papa m pa t vin la. Oh, se pa granmoun nan wi. Sa w panse? Oh, mwen sanble avè w anpil. Tèt kole, yon ras ki konsa menm. Eh. Sèl bagay, pa sèl mwen k ap vin bò isi a tout tan non. Mwen fè yon ti kout al lakay mwen. Kòman w wè papa w te pale avè w? Tout bagay oke? Tout bagay oke, sèlman ou konnen mòde a k ap bay ti. Oke. Li pa dakò menm, li pa pran koulè menm. Tèt chaje. M pa okipe l dayè papa m dakò. Tout bagay oke. Men kote yo? Mwen ap fèk al nan jaden la. M pa vle pou yo di lè yo pa la m vin bò isi a, e sa k fè mwen oblije pa pran kote. Ebyen sa menm wi, si papa manman m pa vin la, pa ou konn manman m pa dakò. M pa fin alèz ak manmi sa non, fè kòmsi e ton bèf ak koza li menm te demare. M pa okipe l. M te ka wè l te fè pi mal pase m. Ou fè mal? M pa fè mal non. Ah, m panse se yon mal ou fè, paske ou renmen avè m non. M te kontan wè w anpil wi. Mwen renmen w osi wi. Ou pa mete m nan wout? Ah, m ap fè w ti mete w kote. Misye vini nèspè nèspè vin la lap mande pou epa m wè misye debake sou mwen m sezi papa. Oh. Jan m wè misye rive a andeyò genlè kraze misye misye pa grandi anyen ti rad tache kou mayo dekòlte ou konn jan nou ye la nan baz nou jan nou ye nou poste m sezi wè nèspè m gitan fè misye fè jan pou l. Bon m te pase kot nèspè menn. Ah men misye ap kriye menn, misye fennen tankou yon mang wi menn, nan solèy menn. Donk konn sak pase menn, tonton misye te mete l deyò. Pandan tonton an mete l deyò kounya. Misye te di m sa men m kòmanse ranje koze misye men sak fè m pa ka fè misye vin lakay la paske ou konnen moun yo gen yon jan yo fonksyone, mwen m ap swiv kòman misye ap viv. Donk misye gen yon ti dam pitit Ton Dò, misye tèlman renmen ti dam nan menn. Ton Dò? Wi. Enben, respè e pa jwe. Misye pa gen paran menn. Kounye a, lè m wè misye gen pwoblèm, ou konnen tout pwoblèm gen solisyon. La menm m bay misye yon konsèy. Wi. M di misye, bon, abiye tankou granmoun. Misye gentan gen ti bab yo. Mezanmi, mezanmi. M di misye blanchi ti bab yo. Misye cho non. Misye tèlman kontan, misye ban m akolad. Kounye a m di misye pou l ban m repons. M pa konnen si Ton Dò p ap kenbe misye. Misye konn twò bèt, Ton Dò trèt. Si misye, si Ton Dò kenbe misye, bon, Ton Dò fin avèk misye. Gade misye, se pwoblèm, mwen se yon pwoblèm. Gade misye, se, ah, ou wè m vini tou nèf. Oh, m renmen sa, papa. Kounye a mwen wè w abiye menm jan ak ou, Se misye. Bonjou. Wi. Nou mande, nou pa mande pou mwen. Ou fin bay bon konsèy, ou pa menm la. Kòman misye fre, mesye? Èske w bon? M tèlman bon, m rebon ankò. Sa konnen m fè? M parèt, pandan m parèt konsa, epi sèlman an granmoun m ap tranble, epi m kwaze pye m konsa, baw! Ti wè m dòk ap gade, m sot atè, Bonjou. Ou kote ye Ton Dò wi? Ah, Ton Dò kontan. Konsa, on granmoun ki pa jwe nan kanton an wi. Ton Dò tèlman wè m se yon granmoun, li di m sanble avèk Nèspè anpil. E li di konsa, Mandò pa gen ti kafe la? Bondye ki te ba w non oubyen? Ou chanse anpil wi papa. Yeah, ou konnen, e konsa ba yo di. Ou konnen solèy la kòmanse wo. Ou fanm ki enteresan anpil. Enben mwen m plis enteresan. Lè m fini m pran ti mal bourik mwen, m pase pye m epi m gaz mwen prale. M tou retire vye chapo a depi nan wout. Wè, m ba w respè anpil menn. Depase ban nou nouvèl la. Sa kot Ton Dò fè m? Oh wi, jenn gason kounye a, se yon kesyon de kraze souse lagatèt. Kòmsi se kann. Kòmsi se kann. Mesye, m pa prese. N ap gentan fè djòlè, tande. Paske imedyatman la, se lakay la m prale pou si Dada ta vin kote m. Si toutfwa l pa vini, m ap vini. Gade kòman Ton Dò fè. Souse lagatèt. M ale. Bon Dò, pitit. Pou lage Dada chèche gwo gason sa mwen nan lari a pitit. Kòman w konprann bagay sa la pitit? Ti Dada sa mwen la. Mandò se pa sa. Dayè, m pa vle pou Dada al nan lari a pou l al fè frekantasyon, pou l al fè dyalòg nan lari a. Dayè se isi a salon lakay mwen mwen ye, donk mwen vle pou Dada vini la. Donk piske Tonyen gentan pale ansanm avè m, kounya Dada gen aksè pou l pale avèk ti jennonm nan nan salon an Mandò. Antouka, Dò, mwen menm m pa nan bagay konsa. Kòm se priye n ap priye, mwen kwè ke Bondye ap voye yon moun vin ede nou nan konba sa m ye la, Dò. M pa vle pou nou sere timoun yo, an nou bay timoun yo libète yo. Men Dò, yo pa t ap travay, ki libète sa, Dò? Se timoun lekòl nou genyen wi, Dò. An nou mete yo alèz, Mandò. Non, m pa dakò, Dò. Dada, ou konn sa k pase, pitit? Piga w okipe Dò ki di w pou mennen gason andedan kay la. Paske se timoun ou ye, si w mennen gason anvan lè, w ap vin ansent ou ka menm arive mouri. Ou tande Dada? Pandansetan, anvan m rele vwazin Doun pitit pou mande yon konsèy, ay gade si wè Dò ap dòmi andedan. M ap pa mize non. Non. Ni piga w reveye. Pase granmoun sa vire tounen fò Dada renmen. Fò Dada mennen malèg andedan kay la. Pwoblèm deja. L ap dòmi, manmi. L ap dòmi? Wi. Ban m rele vwazin Doun. Talè Dada. Vwazin Doun ey! Oh, vwazin vin pale w pitit. Oh, bonswa. Oh, vwazin. Chita, vwazin. Kòman ye lavwa? Mwen byen, vwazin. Kòman ye menm pitit? Sa k pase w menm, vwazin, ki fè w rele m la, vwazin? Pitit, m pa rele w pou de twa bagay. Kisa? M rele w se pou ti pitit sa m genyen, ti zokrit sa. Papa y vle foudre anba mal nèg nan lari a. Kisa? Vye timoun piti sa? Ey, kòman dat? Ey, sa gen ap. Ey, Oh, m di Dò m pa dakò pase. Mesye sa genlè anraje. Vye timoun piti sa pral lage nan renmen kounya la. Dò lage epi chèche mal nèg nèg mwen m di Dò m pa dakò. E kisa w di mesye sa piti? Dò fè m konnen de je l prèske fèmen pitit. Fò y gon dezyèm mwen m mande si m pa ka ba w twazyèm pitit. Kòman de je l prèske fèmen an? Ay gade si wè Dò ap reveye pitit. Mwen se sa m ap di w vwazin, pa dakò y renmen menm. Pit la twò piti, s on bebe w timoun ye, pa dakò y renmen, se lekòl ou mete l, se pou l rete lekòl, pou l tèmine klas li, pou l al nan inivèsite, aprè. Lè l ap travay la renmen. Papi reveye wi manmi. Oh papi reveye ebyen vwazin di nou konnen Dò jalou pitit. Li pa vle mennen moun andedan kay la banm kondi vwazin. Antouka vwazin mèsi anpil pou konsèy la vwazin. Ou tande vwazin mwen mèsi wi. Ebyen n ap wè vwazin. Dakò vwazin mwen. Ou tande Dada? Wi, m tande, manmi. Vwazin nan ba w bon konsèy piga w renmen. Ou tande menm lè dò di w renmen piga w renmen. Pou di non. Ou tande sa m di w la? Wi. Ebyen, w ap fè sa Dada. Mèsi cheri, m fè ti bo pou ou. Dakò cheri. Ebyen, ann ale Dada. Wi, manmi. Kote nou? Pa gen moun sit? Wi, kiyès? Kiyès sa? Toulèzye! Oh, Dada! Eh, Dada! Dada! Men mwen wi pa. Vini pou ouvè baryè a non. M tande yon moun nan pòt la. Ah, ok. Bonswa, pastè. Bonswa. Kòman w rete konsa Dò? Konnen. Oh, kazèk la wi. Kazèk. Nèg ap frape. Kòman ye la dwayen? Oh. Kòman nou ye? Gwo koze. Bon, kòman nou bagay pou chita? N ap lite. Ban nou fè la ou non. Ah. Men chèz, chita. Pran chèz la, pran chèz. Nèg ap gade. Bon, kòman? Tèt chaje. Ban nou fè la ou. N ap pyange dan. N ap pyange? N ap pyange. Hey! Lè dan lè lò. N ap pyange wi. Ah, move vi nèt Dò. Men w ap mennen Dò. Kòman menm kazèk la? Ah! Ou pa konn si m kandida? Ah, ou kandida? Wi. Ah. M konnen e se klo w konnen. Ou konn peyi isit depi w gen lajan w ka kandida. Oh, Letènèl oh! Gad on peyi non, timoun yo k ap etidye a oh. Bon, m konnen ou e sèlman se klo w konnen. Enben w konnen Dò depi w gen lajan w ka tout bagay nan peyi sa, nan peyi isit. Non, nan kisa w prale? Ah, kazèk pi rèd. Kazèk pi rèd? Wi. Ebyen piti pa gen pwoblèm, nou tout nan kay la ap vote paske w te bay bon sèvis nan kanton an. Wi. Dada poko gen laj. N ap agrandi sou laj Dada dò. Oh, kazèk la twò bon. Letènèl oh! Gade peyi non. Dò, pran priyè kite kantye. Yo di m w ap regle bagay ki bon nan kanton an wi. Anvan tout bagay, ou pa gen kèk ti dlo la? Oh, ti dlo, kazèk la, m ap vini, m ay dèyè pou ou. Kòman mwen dò wè plèt? Dò, w ap avanse Dò. M redi anpil, m pote chay sou tèt pou m fè manda w gwo. Men ti dlo a wi kazèk la. Ok, ok, gode a gwo. Wi. Men, ou pa bon ti dlo Dò? Bon, ou mèt bwè, m gentan sot bwè talè. Bon, bon, bon kou Dò. E ou pè? Ou pa bon kou mandan. Nan ou mèt bwè pa, ou mèt bwè. Mandan bon kou, bon kou. Bon aprè ma bwè, ban m kenbe rès la. Ah, w ap regle gwo bagay nan kanton an wi Dò. Yo di m ou fiyanse. Non, m pa fiyanse non. Sa ye? Bon, ou konnen moun yo pale anpil. Mwen wè li nesesè, si m gen pitit an wen, m pa vle pou l fè rankont nan lari. Donk, m gen Dada, m rele Dada, m di Dada kèlkilanswa moun ki ta pale ansanm avè l, mennen isi a ban mwen. Ah, Dò fiyansay ye Dò, ah. Bon se moun legliz ye Dò pa bay manti. Ou konnen kretyen konn nan bay manti? Se pou di wi ou fè sa epi al oh. Se pa manti, m pale verite. E lè m fin di Dada sa, bon li jwenn yon moun, bon li mennen li ban mwen. Non sèlman Dada mennen moun nan ban mwen, e m pale ansanm avèk misye, m esplike misye kèk bagay, m di misye, m p ap pale ansanm avè w a de, si w bezwen Dada, mennen paran w, manman w sounen papa w. A, misye tèlman enterese, bon, li mennen papa l. Lè m ap gade misye, bon, m wè papa misye, menm ti pafouten ak misye. Bon, m di oke, bon, m di papa misye, li mèt bay misye aksè pou li vini nan salon m pou yo fè ti pale. Monchè Dò, antanke de notab katye a, m pa kapab di w sa. Monchè, m vin di nou yon bagay la, piga nou di e mwen k di sa non. Oh, non kazèk la, M ye pa tripotay m vin ba w la. Ti bagay la soti konnen Dò konnen granmoun sa renmen pale. E nou kat ki la, Bondye pa nèg ki tripòt. Nou kat ki la, oke Dò. Nou mèt pale kazèk la. Bon, ou mèt pale, bon. Malgre gon epidemi e pale anpil ki nan peyi a. Non Dò, oh. Kòman epidemi? Kite mesye a pale non Dò. Eben, n ap koute, n ap koute. E pa de kazèk la non. Dò. Ou, èske ou konnen ti jennonm nan se nivan m ye? Nivan w? Wi. M pa konn sa non. Papa ti nonm nan mouri depi 87. Manman l mouri an 97 wi. Men sa m t ap pale a. Bon, pou di e tripotay ou vin pote kay. Oh. Mwen pou vin bay tripotay la, Dò. Dò, Dò ou konnen Dò nou sot nan jaden an, Dò cho. E sa k fè Dò ap depale la? Kòman kazèk la ka bay manti Dò? On moun ka poze kandida pou l ap bay manti Dò? Bon, m pa kwè nan sa. Kòman ou pa kwè a? Eben Dò, M wè w byen pè, e mwen menm ki vin ba w manti dò. Ou frekan anpil dò. Mwen menm m deplase kite kay m pou m vin ba w bagay ou di sa. Bon, Mandò, m ale. Ou konn sèl sa m ap di w? Fè jennonm nan mennen papa ake tout manman li menm la, w ap wè se manti m ap bay. M pa gen dwa fouye pye m kay ankò tande dò. Non, oh! Ann ale, non, non. Pa miche manke fouye manchèt la nan dyòl an. Si w pa gentan kenbe kazèk la la, li t ap foure kole nan tèt an wi. Kounya la wè se ou k gen tansyon an? Lè m t ap di w konsa ti jenn nèg la pa gen parèy wi li pa vin sou bay serye sa w te di m? Ou te di e mwen k gen tansyon pa vre? Ou kwè Nèspè ta fè sa? Ebyen sa kazèk la di a dò, n ap eseye fè l pou nou konnen èske se verite? Ok, m ap tann Nèspè. N ap tann li vini? Men on sèl bagay, mete w cool. Pa kite tansyon moute w pou w mal reyaji ansanm avè m. Men m pa renmen nèg la Dò, sa pou m fè? Dayè ou mèt poze, mwen menm Dò, m ap regle sa. Enben pa gen pwoblèm Dò. N ap tann li vin lakay la Dò. M ap tann misye vini, m pa kwè misye ta vin lakay m pou fè gwosè travay sa. Enben pa gen pwoblèm Dò, n ap tann nèg la vini. Enben oke. Dakò. M ap tann li vini. M tann misye vini. Se sa ke ki e rezilta sa ke m jwenn. Antouka ou poko bezwen, ou pa bezwen plenyen Dò, antouka se sa menm m ap tann, m ap tann lè nèg la vin la. Pou jan m te fè Nèsfèy konfyans. Oh Dò. Pa nèg sa pa fòme vin anndan kay sa kò ton Dò. Bon, bon konnen misye gen libète. Ki libète anndan kay m nan Dò, non. Nèsfèy. Wi. Ou wè aprè de jodi a mennen papa w. Oh papi pa la non. Ebyen ou konn sak pase, mwen vle pou akonpanye papa w paske m bezwen papa w. Li pa la non. Ebyen kèlkinanswa kote l ye a, mwen vle pou mennen papa w. Ok. Ou tande Nèsfèy? Wi. Chita cheri, chita, chita. Tansyon m kòmanse monte. Chita cheri. Dò. Ou pa wè kòman jenn nèg la rele? Nèsfèy. Nèsfèy? Ou pa wè lè w di konsa li mennen paran l andedan kay la, ou pa wè kòman li sezi. Mwen yon ti jan sezi. Li pa t panse si w t ap mande pou li mennen paran l nan kay la. Misye vini pou fè tentennad sa. Dò, ou pa bezwen kriye paske m te konn toujou pale ansanm avè w. Ou yo mwen di pou vini nan. Cheri, ou pa bezwen kriye paske tansyon pa pral monte cheri. Ann ale. Ou yo mwen di. Ou yo mwen di anpil pou pitit an wi. Ann ale cheri. Pou vakabon vini pou fè tentennad sa nan kay la. L ap vin ak paran l Dò, ann ale cheri. Wè. Kote Dada? Dada andedan. Dada! Men mwen. Jan m wè misye parèt la, sanble misye. Sanble misye degize. Degize, degize dan? M pral gade byen pou nou pran misye, pou nou makonnen misye. Ebyen Dò, kounye a ou wè m te gen rezon Dò. Manmi te gen rezon wi. Ok, men sa n ap fè. Ou pral bare anwo, mwen menm m ap bare anba. E Dada, sa l ap fè Dò? L ap rete sou kote. Lè n kenbe misye pou nou pran baton pou nou kraze misye. Pa gen pwoblèm. Men fèmen pòtal la papi. Ok. Devan Dò, devan, devan. N ap vini. Ah, manmi. Ann ale Dada. Wè sa m t ap di w la? Dò kouto, wè mennen men nèg kounye a la men nèg la pa vin. Ann ale Dada. Se pa manti non. Se baton dèyè do Dada. Ay fèmen baryè a. Bon konpè w ale ou pa janm tounen konpè. Nou t ap fè ti preparasyon. Ok ok kòman bagay yo ye menm konpè? Yo la wi. Yo la? Ok. Gade kòman ou sanble avèk pitit a ou anpil wi. Bon ou konnen se yon sèl ras la nou ye, menm gran papa m toujou di m sanble avè l anpil. Ala pitit sanble papa l. Ou konnen. Ala pitit sanble. Ou wè lè m konn ap bat Dada. E la m mete baton an wi. Men konpè piga w tchwe ti pitit la non. La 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 la. Se pou Nèsfèy ye, ou pa ka tchwe l non. Sa e pa Nèsfèy? Bali! Bali! Nou pa kenbe l? Oh, cheri, what? What sa nèg la fè? Men fè mal ou tou maten. Koumi de Dada. Nou pa kenbe l? Ann ale Dò. Nou pa kenbe l? Ann ale Dò, ann ale. N ap pare pou li. Men sa m t ap di a, ou pa t vle tande sa m t ap di. Kòman nou fè pa gentan kenbe l la? Menm nou bay règ baton tou Dò. Nou ale.